1, 2, 2, 2, 2, 3, 4, 5. Adorab Pè Selès, Papa nou Jezi Kris ki anwo nan syèl la. Dye Toupisan, Dye Alfa e Lomega, Seyè ou se Bondye. Nou pwostène devan ou se maten, kòm en bouke de rekonesans e de remèsiman. Nou pa gen anyen nan men nou de valè se swa se maten n kapab reprezante nan pye w e devan w. Men n ap mande w pèmèt nou rete nan pye w e kòm yon volontè, kòm yon ofrann vivan e kòm yon sakrifis vivan. E sa va sèvi nou ladiferans. Menn ke n ta di mond sa orevwa tout sa l gen ladan l kòm retrè, paske n konnen n gen yon Bondye ki fidèl, yon Bondye ki reyèl. Paske ou di ou te monte anwo nan syèl la, ou ale adwat Papa, ou al prepare yon plas, ou gen pou retounen pou vin chèche nou. Pèmèt nan retounen w ap retounen pou vin chèche nou an, au son de la trompette, mò an Kris yo va resisite premyèman, e nou menm si nou poko mouri nou ankò vivan, nou va resite, nou va moute anwo nan syèl la ansanm avèk ou. Papi fè nou gras. Nou konnen nou pechè, nou koupab, nou landyèz. Bouch nou pa menm ase dign pou te ka delase zasèt soulye ki nan pye w. Men n ap mande w fè nou gras. Nou prezante tout nou menm, tout fanmi nou, tout lemond antye nan men w se maten kòm yon ofrann volontè, kòm yon sakrifis vivan. Gen ki toumante, gen ki tris, gen ki pa konn kisa ki pou yo fè. Gen ki nan yon vale maten an. Gen ki santi l fin dekouraje. Gen ki sou yon kabann lopital maten an ki pa konn pèsòn pou yo rele. Gen ki santi l imilye. Gen pa gen, gen pa gen yon frè, gen ki pa gen yon sè, gen ki pa gen yon kouzen. Gen ki pa gen yon kouzin maten ki pou lonje l de lamen. Men zye l fikse sou ou. Zye l fikse sou ou nan syèl la ke l espwa l se nan ou menm. Li vin koube devan twòn beni w, devan majeste w, kòm yon ofrann volontè, kòm yon sakrifis vivan. Paske w di nan pawòl ou, nan Sòm 51, ou pa vle gwo bouk kabrit, ou pa vle gwo belye mouton, ou pa vle gwo towo bèf n ap ofri tou vivan sou lotèl ou a. Ofrann ki fè ou plezi, se yon kè ki toumante, yon kè k ap fann. Se poutèt sa nou pwostène devan majeste w, nou pwostène devan w, Dye de glwa, Dye de mizèrikòd, ou se Bondye, ou menm ki konn pale lè w pale letènite anvayi. Dye toupisan, Dye alfa e lomega, ou menm ki se Bondye. Aktyèlman, nou leve lemond antye devan kabare espirityèl ou k ap travèse avèk yon kriz kowonaviris. Men ou menm ou gen dèzòm ou fè konfyans, ou gen de fanm ou fè konfyans, ou gen de sèvant, ou gen de sèvitè, ou gen de predikatè, ou gen de evanjelis, ou gen de dam marye, ou gen de mesye marye, ou gen de jèn, ou gen de selibatè ke ou fè konfyans k ap limite, k ap rele w e lè yo rele w ke ou tande yo. E gen pami moun ki nan legliz, nan revelasyon, nan moman tristès, nan moman manje dan yo. Gen moun ki nan legliz malgre jan sa yo toujou fè konfyans. Men ou menm, lè bagay yo pral rive, lè gen yon pwoblèm, ou toujou avèti yo kisa ki pral gen pou fèt la. Seyè, n ap priye w pou lemond antye ki boulvèse avèk maladi kowonaviris sa. Pa m konnen w se Bondye. Ou menm ki rele nou kòm sèvitè w, ki reprezante kòm anbasadè w, ki reprezante kòm anbasadris ou. Ou di nou depi nou pase lòd nan non w, depi nou priye maladi yo ap geri, depi nou chase movèzespri yo nan non w, maladi y ap chase. Ou ban nou misyon kòm anbasadè w. Ou pa di nou priye pou maladi yo pou yo pa geri. Ou pa di nou chase demon yo pou yo pa t ale. Se misyon sa w te vin ban nou sou latè. Se poutèt sa, ou menm ki rele nou kòm anbasadè w, anbasadris ou. N ap leve lemond antye devan w avèk maladi kowonaviris sa k ap travèse mond lan chè papa cheri. Ou menm ki konn geri malad. Ou menm ki son Dye eksepsyonèl. Ou menm ki son Dye ekselan. Ou menm ki son Bondye de mizèrikòd. Seyè! Nou leve lemond antye nan men w avèk maladi kowonaviris sa. Kote grand pwisans yo mete tèt yo ansanm, men jiska mentenan alelouya, yo pa ka jwenn okenn medikaman, yo pa ka jwenn okenn remèd. Ou menm ki se Bondye ki konn pale w ap fè prèv ke ou se Bondye. Pèmèt òm ou itilize yo, pa mwayen de levanjil, Nou va priye pou pandemi sa ki pandye sou tèt mond lan. Ke maladi va chase, maladi sa va geri, nou va chase l, nou va minote l, nou va lage l nan abim. Konsa anpil moun ki deyò va fè a la repantans. Yo va fè yon òl de fas, yo va tounen vin jwenn ou, Senyè Papa cheri. Men nou leve mond lan nan men w. Menm jan Nemi t ap rele w. Nemi te mande lavil pou frè l yo ki lavil Jerizalèm. Lè Nemi t ap lapriyè, Nemi te di, Seyè, Lè l te mande lavil nouvèl frè l yo ki nan lavil Jerizalèm, yo te di frè l yo nan mizè, frè l y ap pase mizè. Neyemi t ap mande nouvèl pou lavil Jerizalèm nan. Ebyen, yo te di Neyemi, tout baryè lavil Jerizalèm yo te fin kankannen, te fin boulvèse. Neyemi te gen konpwomis, li desann li sou jenou. Neyemi te di, Seyè, eye pitye de frè m yo, eye pitye de peyi an. Men lavil Jerizalèm nan fin kankannen, frè m yo nan mizè, frè m yo nan grangou. Neyemi te desann li sou jenou, Neyemi te mande w padon, Neyemi te eye pitye pou lavil Jerizalèm, pitye pou frè l yo. Men jodi an, se pa Neyemi, se sèvitè w Nwèl, ou rele ki reprezante kòm anbasadè, ou rele kòm entèsesè, ou rele kòm manm disiplin, chè papa cheri ki nan legliz inivèsèl, papi cheri, kot n ap leve lemonn antye nan men w. Nou mande w padon pou tout sa yo fè ki mal devan zye w. Nou konnen yo fè bagay ki pa mal, ki mal devan zye w. Kote mond lan rive yon tan, fi ap marye ansanm avèk fi, gason ap marye ansanm avèk gason. Nou mande w padon pou peche yo devan ou fè yo fè ki mal devan zye w, chè papa cheri. Yo pa konnen se te peche sa yo ki kòz ou te detwi Sodòm e Gomò, chè papa cheri. Yo pa konn sa y ap fè a. Eye pitye de yo. Aie pitié de mesye marye yo, aie pitié de le monde entier, aie pitié de dam marye yo, aie pitié de evanjelis yo, aie pitié de la jenès, aie pitié de komite legliz yo, aie pitié de dam misyonè yo, aie pitié de pastè yo, papi cheri. Nou pa konprann sa k ap pase nan mond evanjelis la, papi cheri. Li rive yon dènyeman, pastè yo demisyone, evanjelis yo demisyone, dam misyonè yo demisyone, mesye yo demisyone, jèn yo demisyone. Nou bezwen opsyon divin ou papi. Nou bezwen opsyon divin ou. Nou bezwen plis dimansyon nan levanjil. Ke dan le non de Jezi ou ban nou pwisans kot nou rive dan le non de Jezi. Pou nou priye pou maladi yo pou yo geri. Pou nou chase maladi yo dan le non de Jezi. Ke pouvwa sa, maladi kowonaviris sa k ap toumante mond lan. Dan le non de Jezi nou chase l. Nou minote l nou lage l nan abim. Ke Pwisans Sentespri pran kontwòl mond nan. Ke pwisans ou anvayi le mond antye chè papa cheri. Ke pwisans ke san ki te imole, ki te krisifye sou le bwa di kal alelouya, ki te krisifye sou le bwa di kalvè papi cheri, pran kontwòl le mond antye. Pran kontwòl maladi sa papi cheri paske ou se Bondye. Pèmèt lakanj cheriben va soti anwo nan syèl avèk yon medikaman. Avèk awozwa syèl la, yo va awoze tout latè. Konsa lemonn va jwenn yon solisyon avèk maladi sa a. Konsa yo va ba w glwa. Konsa nou va ba w glwa, lonè ke ou sèl merite. Fè sa pou non w beni. Fè sa pou non w glorifye. Fè sa pou non w loure paske ou se Bondye. Chè papa cheri, gen pa kapab ankò. Gen gon dlo nan zye yo. Dlo nan zye yo tounen kote yo kouche. Dlo nan zye yo mouye tout zòrye kote yo kouche sou kabann yo papi. Gen ki gen 3 mwa, 5 mwa, 6 mwa nan peyi etranje. Peyi a fèmen papi. Yo pa ka peye kay. Yo pa ka manje. Yo pa ka bwè dlo. Yo pa gon fanmi chè papa cheri. Men ou menm ki konn pale. Menm jan w te pale pou la rèn Estè ki soti pami jwif yo kòm yon timoun ki imilye. Ou t al voye l rèn nan gouvènman Aris la papi cheri. M konnen w konn pale lè w pale letènite anvayi. Di yon mo papi cheri. Di yon mo avèk maladi sa. Papi, dyab la kontan. Dyab la triyonfe. Dyab la fete. Lemonn antye, lemonn envizib kontan. Dyab lisifè kontan. Li pral rive 6 mwa. 6 mwa kote nou ye nan peyi Chili aktyèlman. Pòt tanp yo fèmen alelouya. Dyab la kontan. Dyab la santi l satisfè. L ap bwè san. Moun ap mouri seyè. Ke pouvwa sa, pouvwa fè nwa sa k sou mond lan, nou chase l, nou minote l dan le non de Jezi, n lage l nan abim seyè. Ke san w kouvri monn nan, san w kouvri lemonn antye papi cheri. Kouvri mesye marye yo, kouvri lemonn antye gen pa kapab ankò. Gen ki san espwa, gen ki lage devan yon vale, vale a tèlman long devan l. Gen ki imilye, gen ki pa konn sa pou yo fè deja, gen kay fèmen sou yo deja, gen pa ka peye kay la, gen pa ka manje. Seyè, di yon mo, papi, li lè pou pòt tanp yo ouvri pou n ba w glwa, lonè ke ou sèl merite paske ou se Bondye. Alelouya! Seyè, pase vizite lopital yo. Pase vizite prizonye yo. Pase vizite mis yo, doktè yo, avoka yo, prezidan yo. Gen ki sou kabann lopital ki pa ka espire. Maladi a tèlman atake yo, Dye de glwa, Dye de mizèrikòd. N ap mande w fè gras, pale pou yo. Lè w pale, letènite anvayi. Lè w pale, montay yo deplase. Lè w pale, kòd yo kase. Lè w pale, antèman yo anvwaye. Alelouya! Seyè, n ap mande w pitye pou mond lan, e pitye de lemond antye. Li lè pou pòt tanp yo ouvri, alelouya! Li lè pou pòt legliz yo ouvri, Seyè. Di yon mo, nou pa kapab ankò. Gen ki santi yo dekouraje. Gen pa kapab ankò. Gen k ap rele w. Gen ki nan yon vale. Gen ki devan yon lamè wouj. Gen nan moman sa, se lakay dyab la. Y ap fè demann, y ap fè demann, y ap fè espedisyon, y ap fè ranvwa sou non yo, chè papa cheri. Nan moman sa, ke san w antre nan lemonn envizib, ke san w brize nan lemonn envizib, ke san w brize nan lemonn envizib, ke san w antre anba lanmè, ke san w antre nan lespas, ke san w antre anba gwo wòch yo, Bondye, ke ranvwa yo, ke demann yo, ke pèsekisyon yo, nou ranvwaye yo nan le non de Jezi. Viktwa se pou pèp ou a k ap sèvi w. E ou di nan Sòm 91, ou ban nou viktwa pou n mache sou lyon, viktwa pou n mache sou koulèv, viktwa pou n mache sou eskòpyon, viktwa pou n mache sou ènmi an. Viktwa se pou nou li ye dan le non de Jezi, paske nou konnen n ap sèvi yon Bondye ki fidèl, yon Bondye ki reyèl, ou gran, ou mèvèye. Nou koube devan twòn beni w, nou ba w glwa, lonè ke ou sèl merite. Pran kontwòl mond lan, chè papa cheri, pran kontwòl lemond antye. Fè sa pou nou, pou non w beni, fè sa pou non w glorifye, fè sa pou non w beni, fè nou va ba w glwa, lonè ke ou sèl merite paske ou se Bondye. Nou priye pou timoun yo, nou priye pou dam marye yo, nou priye pou dam ansent yo, pou fanm ansent yo, Bondye. Gen ki gen yon mwa, gen ki gen 2 mwa, gen ki gen 3 mwa, gen ki gen 4 mwa, gen ki sou 9 mwa, gen ki sou dènye semèn li, chè papa cheri. Gen doktè pandye kouto sou lavi yo, doktè mete kouto sou, Bondye, doktè pandye kouto sou vant yo, ki di yo pral fè sezaryèn, ou menm ki se Bondye pa ekselan ki konn pale, fè entèvansyon, bay dam sa yon kouch tomal, Seyè, li va temwanye pou ou, li va ba w glwa lonè ke ou sèl merite, lè ou pale letènite anvayi, li va temwanye pou ou, li va sove kèk nanm ki pèdi pou ou, pase vizite prizonye yo, menm lè yo trete nan prizon, ou te delivre apòt Pyè, kote zanj Sentespri w te di l, mare lasèt sou li yo pral pase ansanm avè l, menm lè w te delivre sèvitè w la nan prizon an, antre nan prizon penitansye, o Etènèl Dye Papa, pase vizite lopital Chanatoryòm, lopital jeneral, o antre nan baryè yo, antre nan badji lisifè, antre lakay ougan yo papi cheri, pa frape yo pa maladi, pa frape yo pa lanmò, frape yo pa larepantans, fè yo konnen se ou menm k ap pale ansanm avèk ou, yo va fè yon fò avèk yo, yo va fè yon òl de fas, yo va fè tounen vin jwenn ou, pran kontwòl peyi Dayiti, ke dyab sa papi cheri, gen poze peyi sa debloke a, gen poze peyi sa debloke a, gen poze peyi sa debloke a Bondye, ki pran kontwòl peyi a, ki mete peyi a nan fènwa Bondye, ke èzili mapyann sa, èzili je wouj sa, èzili 7 kout kouto sa, èzili je wouj sa, èzili ti manbo, nou chase yo, nou minote yo, nou lage yo nan abim, Ayiti pou Kris, Kris pou Ayiti, papi pran kontwòl gouvèneman, pran kontwòl pèp ayisyen an, malgre nou gen plizyè sig, nou gen linyon fè lafòs, nou gen ansanm nou fò, men nou pa janm respekte mo sa yo papi cheri, se san k ap koule nan peyi a, se san k ap koule nan peyi a lajounen kòm lannwit Bondye, di yon mo non Seyè, di yon mo non Seyè, di yon mo non Seyè, nou pa konnen se te a dyab otorite yo ofri peyi sa, se te otorite yo k ofri peyi a avèk dyab, nou chase pouvwa dyab la, nou chase pouvwa èdmi an, nou, alelouya, nou chase pouvwa èdmi an, nou chase pouvwa dyab la, nou deklare dan le non de Jezi, Ayiti pou Kris, Kris pou Ayiti, Ayiti libere, Ayiti libere, twòp moun mouri, twòp bandi nan peyi a papi cheri, di yon mo chè papa cheri, gen anpil ki pa ka rete nan peyi a Bondye, gen fòt bandi pran peyi a, ensekirite Bondye, men nou vin imilye nan lòt peyi yo, yo pa pran nou pou moun, malgre n ap travay ansanm avèk moun nan lòt peyi yo, yo imilye nou, yo pa pran nou pou moun, men ou te di yon pawòl avèk Abraram, nou pwoklame dan le non de pawòl sa a, ou te di avèk Abraram nan, nou pwoklame l sou lavi nou, ou te di avèk Abraram, peyi nou pile a, ou ban nou l kòm eritaj, nou pran peyi sa kòm eritaj, n ap mande beni peyi Chili nou ladan l, beni gouvènman peyi Chili a, beni pèp chilyen an, beni nasyon peyi sa an abondans, beni lemond antye, beni peyi Brezil, Ekwatè, Chili, Repiblik Dominikèn, Venezuela, lemond antye bezwen solisyon, lemond antye bezwen solisyon, alelouya, lemond antye bezwen solisyon, lemond antye bezwen pou di yon mo pou yo, lè w pale letènite anvayi. Lè w pale chenn yo kase, lè w pale maladi yo, lè w pale antèman yo ranvwaye papi cheri, gen gen dlo nan je, gen se manman yo ki ale, gen ki papa yo ki se papa yo ki ale, gen se yon frè ki te konn pote yo sekou pou yo ale, gen te men yo fikse sou syèl la, zye yo fikse sou syèl la, y ap rele w maten an di Alfa Lomega, di yon mo pou yo Eldonay paske ou se Bondye, ou rele nou pou nou sèvi, ou ban nou misyon, kote nou rive pou nou priye pou maladi yo, pou yo geri, pou nou chase move zespri yo nan non chè papa cheri, ban nou misyon chè papa cheri, nou pa konnen se te legliz ki demisyone, nou pa konnen se te peyi ak vann a dyab papi cheri, pran kontwòl lemond antye, pale ansanm avèk bandi yo, fè yo repanti papi cheri, fè yo pran repanti, se konsa lè yo va tounen, yo va fè apèl ansanm avè w, yo va glwa lonè ke ou sèl merite, o alelouya, nou leve legliz inivèsèl ki nan peyi Chili nan men w, espesyalman pastè Mark Kelly, yon sèvitè ki devwe pou l sèvi w an espri an verite papi cheri, touche l, kote l pase ou va pase ansanm avè l, voye kòbo nan mezon l, pwoteje l, pwoteje pitit li, pwoteje madanm li pou Letènèl di papa, se yon sèvitè k ap limite nan levanjil, ba l plis dimansyon nan levanjil, ba l plis opsyon nan levanjil, ba l plis, alelouya, ba l plis dimansyon nan levanjil, ba l plis opsyon nan levanjil paske ou se Bondye, tout manm legliz inivèsèl yo, soti nan pi piti a pou rive nan pi gran, komite legliz la papi cheri, nou leve yo nan men w, alelouya, nou leve dam marye yo, nou leve lajenès nan men w papi cheri, gen jèn ki santi yo dezespwa papi cheri, gen akòz maladi kowonaviris sa, yo gen mennaj yo ki nan peyi Brezil. Pou yo antre yo, yo poko ka antre yo papi cheri, di yon mo pou yo, yo santi yo dekouraje, yo santi yo sèl, men m konnen sekou yo se anwo nan syèl la y ap soti, sekou se bò kote y ap soti anwo nan syèl la, gen ki gen papye yo ki etène nan tiwa etranje li alelouya, gen ki gen rezidans ki etène ki gen 2 zan yo poko ka jwenn repons, gen ki gen 18 mwa yo pa ka jwenn yon repons, gen ki gen 15 mwa yo pa ka jwenn yon repons, gen kouchon kanè yo pa ka jwenn yon repons, gen pou al peye yon moulta Bondye, chanje peyi a Bondye, pran kontwòl gouvènman, men m konnen w se Bondye, lè w pale letènite anvayi, men m konnen ou se chèf dè chèf, ou gen kontwòl tout gouvèneman papi cheri, pale ansanm avèk prezidan peyi sa Bondye, ke papye yo va debloke, gen madanm yo, gen pitit yo nan peyi Dayiti, gen frè yo, sè yo ta vle antre yo pa kapab, tout bagay bloke, ke pouvwa Sentespri a debloke tout bagay ki bloke nan monn nan papi cheri, ke san w ki te imole sou lebwa di kalvè a debloke moun nan dan le non de Jezi papi cheri, nou va ba w glwa lonè ke ou sèl merite, ou ban nou pouvwa, ou ban nou pouvwa papi cheri, pou nou pwoklame nan non w, pou nou geri maladi yo nan non w, pou nou chase move zespri yo nan men w, lè n pale letènite anvayi, lè w pale sa nou mande yo papi cheri w ap fè l pou nou, o alelouya, ou dign de glwa, ou merite louwanj, ou merite glwa, Etènèl Dye toupisan, Dye alfa e lomega, Dye de glwa, Dye de mizèrikòd, nou leve mezon an nan men w, nou leve fwaye kote m ap viv la nan men w papi cheri, ke tout moun ki nan mezon an, ke tout moun ki nan fwaye a kouvri anba pwoteksyon divin ou, leve fanmi m yo nan men w, leve frè m yo nan men w, leve sè m, manman m, bèlmè m, bòpè, kouzen, kouzin, papi cheri, nyès, neve, yo tout kouvri anba pwoteksyon divin ou, papi, mèsi pou sèkèy yo, mèsi pou antèman yo ou ranvwaye, mesye marye yo, dam marye yo, papi cheri, gen ki nesesite yon bebe, gen ki bezwen pou touche zantray yo, menm jan w te fè l pou Àn papi, gen fwaye yo divize, gen fwaye yo toumante papi cheri, defòt zantray yo, gen sèvant ki gen 3 zan, 4 an, 5 an maryaj papi cheri. Dyab la kanpe kòm yon ostak nan lavi l ki di non zantray li pap beni papi cheri, ou te fè l pou Àn, lè Menina t ap imilye Àn, men Àn te gen konviksyon, li te gen lafwa nan ou nan Seyè a, Àn t al nan tanp ki apa pou l te di Seyè, Menina ap imilye m, Menina ap rele m milèt, èske w ka fè m kado yon pitit gason? Pwofèt la ki se pwofèt Eli, li te di Àn kilè kleyon la sispann pase. Àn te di non, se pa sou m sou, se sa m ap rakonte bay Seyè a. Ou te koute priyè Àn, papi cheri, ou te beni zantray li, papi cheri, avèk yon pitit gason. Se konsa l t al konsakre pitit sa ansanm avè w nan tanp ki apa pou ou a, Bondye. Sèvant yo k ap imilye, sèvant yo k gen dlo nan je, ke dlo nan je sa yo chese aswè a, ke je nan dlo nan je sa chese dan le non de Jezi. Pran kontwòl lemond antye, pran kontwòl ti machann yo, pran kontwòl moun k ap vwayaje pa vwa maritim, pa vwa fewovyè, pa vwa areyèn, pa vwa terès, pa vwa areyèn, papi cheri, pèmèt yo soti nan mezon yo, pèmèt yo antre nan mezon yo, leve bòkò yo nan men yo, leve badigrè yo nan men yo, leve prizonye yo nan men yo, leve ti machann yo nan men yo, leve timoun ki nan lari yo nan men yo, timoun ki san manman yo, leve avèg yo, menm jan w te fè l pou Batime, Batime ki t ap mande charite pandan foul moun ki t ap pase, yo di, Seyè, Jezi pitit David la, aie pitié de moi. Ou te gen pitye pou l, ou te fè l wè, ou te geri òm ki te fè 38 an ap soufri devan pisin Betesda avèk maladi a, ou te geri l, papi cheri. Ayez pitié de mond lan, chè papa cheri, paske ou se Bondye. Seyè, nou pa fè grann kri nan pye w. Nou tanpriye w dan le non de Jezi pitit ou ki viv, ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Nou salye w nan non Seyè Bondye ki gen tout pouvwa. Ou menm patou aye nan monn lan k ap gade videyo sa. Nou salye w, nou fin priye. E ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w, ke Bondye miltipliye lavi w. Se sèvitè Bondye a, sèvitè Noël ki t ap fè priyè sa pou mond lan. Paske lè w ap sèvi Bondye, e gen de moman, lè moman yo difisil pou ou, pou mond lan, e pou moun ki bò kote w, pwochen bò kote w, se kote Seyè w ale. W al pote sò yo, tribilasyon bay Seyè a, se Bondye sèl ki genyen solisyon pou tout bagay, pou tout maladi, pou tout tribilasyon. Sa ki enposib ansanm avèk nou, yo posib ansanm avèk Bondye. Ou menm k ap gade videyo sa a, n ap mande w lage lafwa w nan men Seyè a, kite yon kòmantè pou nou. Gade videyo a al final sildeplè, si w ka kite yon kòmantè, yon abòne, yon like, e si w renmen travay ke n ap fè a, kite yon kòmantè pou nou e pou nou kontinye travay pou laglwa di Senyè. Amèn.